2025 lan, jan rapò yo anonse, anpil moun pral pèdi travay yo. Imajine w menm ou pèdi travay ou. Sosyal sekirite a pa ase pou Ayisyen k ap viv nan Amerika. Ann pale sou kijan ou ka pran kontwòl finans ou e nan mwens ke 1000 jou avèk Tag 9 INC, pa tann li twò ta paske yo pral revoke tout sosyal, yo pral retire tout moun a 65 an. Si w vin nan peyi a nan 40 an, si w achte yon kay, se nan 30 an w ap fin peye l, y ap gentan revoke w, anpil Ayisyen pran nan kou a. 90 000 moun, 90 000 travay sou wout disparèt e anpil moun ap pèdi sous lajan, revni pou yo ede tèt yo nan peyi bò isi e soutni fanmi yo ann Ayiti ak lòt kote nan etranje, kankou moun k ap soutni fanmi yo nan Sendomeng. Si w pa t konnen ou gen yon lòt chwa. Sosyal la, ou bezwen papye travay pou al mande travay. Men avèk IAN nan, patant biznis ou, ou kreye travay pou pwòp tèt ou. Ou fè Uber, ou lave, tout sa w bezwen konnen yo, w ap jwenn yo. Men ki doulè ke w genyen? Èske w ap travay chak jou? Epi w toujou ap mande tèt ou, kilè penitans ou ap fini? E si w pèdi travay ou? E lè w pèdi travay ou, nan ki kouri ke w ye? Demen. Plizyè milyon moun ap viv nan ensekirite sosyal, nan ensekirite travay. Sèlman sa yo peye yo a pa ase pou yo peye bil yo. Yo just siviv, men yo pa ka kite okenn richès pou pitit yo e yo viv nan di. Ou bezwen plis e ou merite plis. Imajine w ap chache travay pandan mwa sa a san okenn rezilta, poukisa? Paske travay ou deja ladann nan, travay ou konn fè a, li fè pati de 90 000 travay k ap pèdi yo. Oswa w oblije al travay pou mwens pase sa ou vo pandan 40 an pou kapab chita, jan Ayisyen konn vini pandan yo isi, bati yon kay makòn fè fòje ann Ayiti pou yo vin fè dyaspora akoz de ensekirite ann Ayiti, sa pa ka fèt ankò. Kijan sa ap afekte w? Kijan sa ap touche fanmi w? Rèv ou? W ap viv fristre. Men li pa bezwen fini konsa. L'union fait la force. Ou gen dwa pou chanje lavi w. Si w ap chache chanje lavi w, enben gen yon solisyon pou ou. Tagdan INC ap ede w pran kontwòl finans ou, avni w avèk demen w. Nou moutre w kijan pou w kòmanse mete sou pye yon biznis ki solid jan labank mande jiskaske w jwenn kredi e nan yon peyi kapitalis tankou Amerika nan mwens ke 1000 jou. Epi jwenn finansman ke w t ap chèche a. Pi bon pati a, ou p ap poukont ou. N ap mete ansanm pou nou kreye yon kominote. Ou pral rete nan yon kominote ayisyen ki youn ap soutni lòt. An nou retire barikad polis kouche ke yo mete sou wout nou. An nou fè yo tounen opòtinite pou nou kreye richès ansanm epi kreye yon eritaj pou Ayiti. Pou Ayisyen tout kote, nou ka fè yon diferans ansanm, pase Ayiti sou zepòl nou e se nou ki responsab jounen jodi a la. Nou gen eksperyans. Tag 9, 5 etwal, sa yo rele five stars la nan zafè bon sèvis e ou ka al verifye, e kliyan nou yo satisfè. Epi, se yon rekò l ye. Siksè ki pale pou tèt li. Nou pa jis ap pale, met la, nou kòmanse biznis la, nou ap bati inite tou nan kreye yon kominote e nan ranfòse linyon fè lafòs nan mitan nou. Benefis w ap jwenn lè w antre nan Tag 9. Kijan pou w kòmanse biznis ou? Kijan pou w striktire l jan labank bezwen e kijan pou w fè sa yo mande pou w jwenn aksè nan mwens ke 1000 jou. Jwenn aksè rapid avèk kliyan, travay avèk gouvènman. Tag 9 nou asiste w nan chak etap e nou travay avè w kèlkeswa kote w ye nan mond lan, nan Kanada, tankou nan Amerika. Sòti depi nan kòmansman biznis lan pou rive nan fen biznis lan, nou ede w jiska lafen. Yon kominote ki solid, kote ke nou tout met tèt nou ansanm, nou pa vin konte manmèl, nou vin dèyè lèt. Rele, enskri, oswa pran yon randevou avèk nou jodi a. Tout enfòmasyon yo ke w ap bezwen y ap anba videyo a, epi tou w ap jwenn yo sou sit la ki se www.tag9inc.com. Nou travay de 9 è a 9 è, du dimanche au vendredi, 6 jou sou 7. Pa bliye tcheke nan kòmantè yo epi ajoute opinyon w. Anvan nou ale, ban m poze w yon kesyon. Èske w te janm panse kòmanse yon biznis? Biznis pa w, chèmèt, chèmètrès, nan lide pou jwenn libète finansyè w e nan lide tou pou kite kredi a ba pitit ou, paske se kredi w pa t genyen ki fè lavi w di. Si se sa w t ap chèche, kisa w t ap tann? Tag Nana NC. Kisa w panse sou inite? Non sèlman fè biznis, men otou kanpe yon kominote kote Ayisyen reyini pou nou kòmanse nan mete linyon nan mitan nou e nan pwomot linite, nan retire divizyon nan mitan nou paske Ayiti konte sou nou. Mesaj sa a se pou ou. An nou rasanble e Ayisyen tout kote, linyon fè lafòs. Lòt enfòmasyon ke w dwe konnen, tcheke rapò djòb ki sòti nan EWF, kote ke yo gentan di bay lis djòb ki pap egziste ankò yo, e lis djòb kounye a la, ke si ou menm ou se manman ak papa pitit, kòmanse enterese pitit ou paske djòb ki pral genyen yo, ou pa kalifye pou yo. Anpil moun pral tonbe san djòb. Li te gentan ekri, depi an 2024, 2023, Biden te gentan siyen yon lèt kote ke yo te di gouvènman ameriken an sèlman ap kreye 3500 djòb, e 3500 djòb sa a se yo menm ke w pral rele ICE la paske yo pa kreye anpil djòb. 25 pousan nan popilasyon amerikèn nan kòmanse granmoun. Biden ak Obama cheve blan ou pap swiv. So sa vle di gen anpil djòb opòtinite pou moun ki pral travay avèk ti granmoun. So sa vle di an nou vin sèvi, an nou vin ede, paske linyon fè lafòs. Nou gen responsablite pou nou leve drapo nou, dan loran pwent de trèt, ann fè biznis nou, ann gen aksè a kredi e an nou soutni youn lòt. Olye ke nou al travay, an nou kreye djòb. 3W tag 9 INC, 888 639 92 87. Kontakte nou kounya, prese prese. Ou just bezwen yon djòb pou w kapab monte biznis la. E avèk djòb ou, w ap bati biznis la tikal pa tikal e Tag 9 ap kenbe men w, ou pa gen anyen pou pè. Nou gen yon web app, yon Android app, yon iOS app, kote ke w gen kominikasyon avè nou maten, midi, swa. Nou ede w lè w kapab e nou travay de 9 è a 9 è. Kit w ap travay, ou te mèt t ap fè 2 djòb, depi w enterese ak biznis ou, Tag 9, nou gen fyabilite sa a, tcheke review nou, nou 5 stars tout kote e rekoni tout kote. Mèsi. Mwen se konsiltan Fener, ekonomik e espirityèl nan tag9inc.com. Youn di lòt, rasanbleman, linite se kle.